Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon lòt videyo pou ou. Jodi a nou gen yon videyo trè espesyal ke nou pral pale de li. Ki se valeur d'une personne. Si toutfwa jan de kontni sa yo enterese w, ret gade videyo. Jiskavan nou kòmanse ansanm ak sijè a, ban n pran yon ti tan pou n salye chak nouvo abòne, chak ansyen abòne. Nou di nou mèsi paske nou like, mèsi paske w kòmante, mèsi paske w pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Jodi a nou twouve nesesè pou n ka fè ti pale ansanm avè w sou valeur d'une personne. Kòman ou kapab konprann, kòman w wè yon moun antanke pèsòn lòske l bò kote w. Jodi a, pran san w pran tan w nou pral esplike w nan kèlke pwen kòman ou kapab valorize moun ki bò kote w. Valeur d'une personne. Lòske ou pale de valè yon moun genyen, èske se kantite lajan yon moun genyen ki fè l gen valè? Konsa tou nou kapab di, èske se kantite aksyon moun sa poze ki kapab fè moun sa gen valè? Dimwens, èske kantite lanmou moun sa bay ki kapab fè moun sa gen valè? Sa vle di kesyon kapab poze. Men nan videyo sa, chita konfètableman, konfòtableman nou pral pale w. Lòske yon moun ap viv, men nan tout sa ke nou di la, men n ap plis baze sou relasyon moun ak moun, kòman moun ak moun fonksyone, kòman ou kapab valorize yon moun lòske ki gen yon moun k ap viv bò kote. Lòske w gen yon moun k ap viv bò kote w, moun sa gen yon pèsonalite, moun sa gen lanmou lakay li, ou sipoze ke malgre moun sa te kab gen yon konpòtman ke w pa t renmen, men ou sipoze itilize lanmou ke w gen pou li pou montre ke ou renmen l. Sitou lòske nou genyen de moun ki reprezante kèlke choz nan sosyete an. Sa vle di ou sipoze itilize lanmou pou kapab montre moun sa, si toutfwa li gen yon travay ke l ap fè nan sosyete a ki vrèman espesyal, enben ou sipoze montre moun sa ke ou renmen l, ou sipoze montre moun sa ke ou valorize l. Men se pa yon bagay ki fasil. Defwa ou konn gen yon moun k ap fè yon travay trè espesyal, men pou yon rezon pou yon lòt, ou pa ba l atansyon pou montre kòman ou valorize moun sa. Defwa pa neglijans, defwa pa ti seri de ti pwoblèm mesken konn ba ou de baryè pou w pa rive valorize moun sa. Men lòske ou se imen, ou sipoze valorize moun. Lòske ou se imen, ou sipoze ba moun valè. Defwa, èske se difikilte ki nan vi moun sa ki fè w pa valorize l? Men moun sa gen yon pèsonalite. Èske lòske yon moun pou w ka montre w valorize l, èske se lè w fè yon travay epi pou w kapab rann moun sa resiprosite, pou w kapab montre moun sa ke w valorize l? Non. Men lòske ou menm ou valorize yon moun, ou p ap tann anyen an retou. Lòske moun nan gen yon travay ke li t ap fè nan kominote a, men ou sipoze voye lanmou pou montre kòman ou renmen moun sa. Lotrejou, samdi pase, atis Mikaben mouri. Pou mwen kòman Ayisyen itilize lanmou ke nou gen nan kè nou pou nou voye senpati ba fanmi lan, pou nou voye senpati ba zanmi, fanmi, alye, kòman nou montre atis la ke nou te renmen. Men se byen domaj si atis sa te gen chans pou l te kapab wè kòman nou renmen l. Se apre dènye souf moun nan, se apre dènye, se apre dènye ti tan ke l te pase ansanm avèk fanatik li yo. Men, ou pa te janm montre l kòman w te renmen l lè l t ap viv. Men si Mikaben te gen chans, li te ka wè kantite lanmou Ayisyen gen pou li. Men l pa gen chans. Jodi a m vin di w nan videyo sa, li enpòtan. Lòske w gen yon moun k ap viv bò kote w, Li enpòtan pou w valorize l. Li enpòtan pou montre l kòman w renmen l a chak segonn, a chak minit, a chak enstan. Paske nan vi sa, ou limite. Wi, ou limite. Ou gen yon nonb de tan pou w kapab bay lanmou. Ou gen yon nonb de tan pou w kapab montre apresyasyon ke w gen pou li lòske l t ap fè yon gwo travay nan mizik ayisyèn nan. Men w pa t gen chans fè sa. Pa yon ti pwoblèm ou dimwens pa yon pwoblèm ke w genyen ou dimwens pa mank de konpreyansyon ki ka fè w gade l mal. Men l gon travay, li te gen yon liv louvri ke l t ap li t ap anseye yon pakèt bagay. Men, ban nou garanti, nou rate yon pakèt bagay. Defwa nou gen yon pakèt moun ki gen anpil enpòtans nan sosyete nou an. Men se lòske yo ale, e lè sa n ap aprann ke moun sa te enpòtan. M vin di w nan videyo sa, li nesesè pou n chanje bagay. Paske Mikaben ale, enben gen yon pakèt lòt atis k ap fè yon gran travay nan kominote ayisyèn nan. Kontinye voye lanmou sa ke nou montre nou genyen pou Mikaben antanke mò. Men itilize yo pito lòske moun nan vivan pou di moun sa ou son lejann, pou di atis sa ou son ikon, pou di atis sa ou son enkonparab. Se moman l vivan l bezwen jan de mo de konpliman sa yo. Paske mo de konpliman sa yo lòske w ap di li yo travay ke l ap fè la, l ap vin gen plis lanmou pou l fè travay la, l ap gen plis foug pou l fè travay la. Sa vle di ke pa tann se lè yon moun mouri pou montre ke l enpòtan. Montre l pandan ke m ap pale ansanm avè w. Guys, a chak fwa ke m ap gade kantite lanmou nou genyen pou mò, si se pou vivan ke nou te genyen lanmou sa, m ba w garanti Ayiti t ap chanje. Pa batay pou ou sèl, batay yonn pou lòt. Se konsa, n ap jwenn yon konsansis pou nou kapab chanje peyi Dayiti. Batay di ke ou se yon lòt jenerasyon. Bat pou wè bagay yon lòt fason. Paske ou se yon lòt jenerasyon. Tout peyi ap fonksyone sèl nou menm. Men mete nan may ou. Mete sa nan mindset ou. Le jou ke nou idantifye ki pwoblèm peyi Dayiti genyen, enben n ap jwenn solisyon. Kontinye idantifye pwoblèm yo. Ti pwoblèm mesken ki fè w gen yon ti divèjans anvè yon lòt moun, frè w, sè w. Eseye mete yo de kote. Men ann wè Ayiti. Atis la te renmen Ayiti anpil. Men li te rann dènye souf li ak drapo peyi a. Men ou menm k ap viv Ayiti. Kisa w vle ofri Ayiti? Defwa nou di kisa peyi a fè pou nou, men se byen domaj se ou kisa w fè pou peyi a. Mwen m ap edike kèk moun ki vle gade. Labib di w ke ou sipoze renmen pwochen w menm jan ak pwòp tèt pa w. Menm sakrifis ke w ap fè pou tèt ou, menm jan w renmen tèt ou, valorize tèt ou. Lòske w gen yon moun k ap viv bò kote w, li enpòtan pou w valorize moun. Li enpòtan pou w konn enpòtans moun. Lè w se moun, se pou w aprann mete valè devan valè. Nou gen yon pakèt ikon, nou gen yon pakèt valè nan sosyete nou an. Men yon ti pwoblèm ou pou yon lòt, ou kapab gen yon ti pwoblèm mesken ki fè w pa gen chans pou w kapab rive dekouvri enpòtans valè moun sa gen lakay li. YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ba w chans pou kreye yon kont gratuit. Men l gen yon algorit ke l mete sou pye li si w rive respekte algorit la, l ap peye w mete sou li lòske l plase anons sou videyo w. Men gen defwa, anpil nan non ayisyen nou itilize l mal. Nou itilize rezo sosyo pou nou detwi moun. Kòman w santi w lè w ap detwi yon moun? Medya sosyo yo, mesaj pou nou. Lòske w gen yon enfòmasyon sou yon moun, avan w divilge l, avan w fè lòt moun konnen l, mennen yon bon ankèt, mennen yon bon enfòmasyon sou sa ke w ap di a. Pou w pa difame moun. Lòske w difame moun, ou fè mal. Ou fè moun nan dèfwa fè de maladi ou pa menm teni kont de sa. Ka fè moun nan fè stròk. Ka fè kè l bloke lòske w ap di de bagay sou li ki pa verite. Avan ke nou divilge yon enfòmasyon, verifye enfòmasyon pou nou èske l vrè, lè sa va pou nou pwofesyonèl Lè sa w ap fè yon travay de bòn kalite. Sa vle di ou gen yon kantite moun sou paj YouTube ou, paj Facebook, TikTok, Instagram. W ap difame moun, w ap detwi moun. 2, 3, 400 mil moun k ap gade w. W ap detwi moun. Lè sa ou fè du mal. Ou pa fè byen. Lè w touche kòb sa, li p ap fè w byen. Men, ann nou eseye konstwi pito, ann nou pa detwi. Lè w detwi, konn kantite mal sa fè lè w ap detwi yon moun, lè w ap denigre yon moun. Defwa li menm l ap mande èske kote moun sa jwenn dè enfòmasyon sa w ap divilge sou mwen an? Sa vle di fò nou ta moute nivo nou pi wo. Pa kite se kòb ke yo ban nou, peye nou kòb pou nou kapab detwi yon lòt moun. Toujou konsidere moun sa ke w ap detwi a se frè w ke li ye. Toujou konsidere moun sa ke w ap detwi a se yon pwòch ou ke li ye. Nou se frè ak sè. Ann mete men nan men pou nou kapab di mwen jodi a m deside nan vwazinaj, tout lòt kote, lòske yon vwazen vin di w yon bagay sou yon pwòch ou, al mennen envestigasyon pou wè èske enfòmasyon sa vrè. Paske met si w mete w nan plas moun nan, w ap wè lòske w di yon bagay, paske moun sa, lòske w di yon bagay ki pa verite, w ap detwi pèsonalite w. Defwa moun nan pran yon pakèt tan pou l konstwi sa w ap detwi a. Sispann. Nou se Ayisyen. An nou chak travay nan enterè yon lòt Ayisyen. Konsa, n ap gen yon lòt peyi. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Valeur d'une personne, la valeur d'une personne. Kontinye valorize moun ki bò kote w la. Nou se Choquet. Je vous aime. À bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Si toutfwa ou santi ke w t ap aprann kèlke choz nan videyo sa, li enpòtan pou w abòne a chanèl la. Li enpòtan pou w pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi w. Konsa, w ap montre ke ou valorize m, w ap montre ke ou gen lanmou pou mwen. N ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Sou menm platfòm sa, Show Ok, tout Ayisyen konekte. Mèsi.